Bonjou pou nou, bonjou pou nou. Maten an nou gen yon legim di sos pwa, nou gen zaboka, ok. Nou gen manje espesyal pou maten an, ok. Nou gen pwa, nou gentan kwit, nou gen chodyè nan dife, nou pral fè diri tou se sa. Ke m swete w aprann avè nou maten an, ke m swete Bondye ap beni w nan bèl resèt sa, diri sos pwa legim, nou gen bèl zaboka osi pou nou manje. Bondye beni w. Gwo koze k pral fèt, legim, nou vin aprann. 3 minit wi. 3 segond wi. A nou met zo yo e de ti zo sèlman, li pa grav. Nou mete dlo vyann nan. Ah. Kounya se mete legim nou. La. Ya. Ok, e kouvri. Ok, n ajoute vyann nou mezanmi. N ajoute kawòt nou. N ap melanje la. Brase bèt la la. Ah, li bèl, èske w wè li bèl e wè nan kamera? Bèl wi. Melanje bèt la la. Pral manje wi. Sa pou nou kite l konsonmen la, ok. Ok mezanmi nou wè li la. Pronto. Tout bagay prè. Fò kanpe, kanpe. Manje a fini, tout se sa, pran manje nèt. Tout bagay fini, e konsa nou te fè legim nan pou nou. Mèsi anpil. Ok, nou bliye zonyon an. La, zonyon an sou legim nan. C'est tout. Toda comida termina. Obrigado, tchau, tchau. Um outro vídeo, a outra semana. Yon lòt videyo pou lòt semèn. Mèsi, mèsi, mèsi. Bye bye, ciao, ciao à tout le monde. Mèsi. Rezilta final resèt la, ok. Se rezilta final resèt la. Se se diri nou avèk sos pwa, nou gen yon zaboka, nou gen sos pwa, tout se sa. Sa se rezilta final nou pote pou ou, ok. Sa se zaboka nou, legim, diri, sos pwa, tout se sa. Todo meu amigo, todo meu amiga, receita tá pronto lá na mesa. Última receita bem delicioso, é muito bom. Arroz branco com feijão, abacate também, tem um suco de laranja. Haitiano gosta de comer abacate com comida, é muito bom, tá? Um abençoe para toda pessoa, tá? Compartilhe, deixa um like para mim lá na vídeo. Quando você viu o vídeo, compartilha, deixa um like para mim, por favor. Tout Ayisyen yo, mèsi avèk nou menm ki ta bezwen prepare yon bon diri avèk legim konsa lakay ou. Li vrèman enpòtan, li fasil pou kapab fè l. Ok, n ap lage videyo a pou ou sou Facebook, pou w kapab wè l tou. Konn TikTok la vrèman yon ti kras bagay. Nou poko lage anpil videyo sou TikTok la paske paj la vrèman ap mal mache. Men w ap plis jwenn live yo sou Facebook, w ap jwenn videyo tou sou Facebook tou, sa p ap deranje. Mèsi anpil. Tchaw tchaw a chak zanmi nou ale. Tchaw tchaw pou yon lòt videyo. Mèsi. M ale. Bye bye.